Rap kreyòl nan fè nwa pou klere l men rapè n t ap tann nan. M pa vle okenn moun panse ke kòmsi m bliye kijan m te kòmanse. M konnen ke tout fanatik ke m genyen se nan rap kreyòl ke yo te rekonèt mwen. M konnen gon pakèt tizè rap ki ap swiv mwen. M gon pakèt moun ki renmen m anpil, ki renmen rapè a. Donk m te vle fè yo yon kado pou m fè yo konnen ke m pa bliye yo, ke m rekonesan pou tout love ke yo ban mwen, paske se yo ki fè m Baky jounen jodi a. Si gon Baky ke petèt lòt moun nan konpa ka renmen tou, se paske ke rap te entwodui m, ou konprann. Donk pwojè sa ke m ap soti a, m ka di ke se pou yo m fè l, and m te oblije retounen nan mwen menm Baky 2012, Baky 2013, 2014 la, ansanm avèk yon ti jan, yon vèsyon ki amelyore tou kanmenm, men m retounen tankou m rejwenn gou nan rap ke m te renmen an, ou konprann? E m panse ke yo t ap mande pou rapè a tounen, and m retounen ansanm avèk tout fòs mwen, and m panse ke y ap kontan anpil, ou konprann? Donk sa se yon pwojè 100% rap, sa e pou yo m fè l, donk... Donk ou reponn kesyon m nan, donk ou reponn kesyon m nan, lè m te di w èske se yon fòs Black amelyore oubyen se yon echèk amelyore ke n ap jwenn. Li plis branche nan fòs yon Black la, paske echèk e mat li te yon ti jan, men m te fè l pi komèsyal, e sa fè m te vin gen seri de mizik sou li. M te oblije chante sou yo, paske mizik sa yo te plis ap pase nan seri de klèb ke m te vize, seri de kote, seri de mache ke m te vize. Ke moun pa konnen, men ki pote vrèman sa m t al dèyè a, ou konprann? Men m pa ka neglije tou e lòt moun, lòt fanatik ki petèt ap mande m e lòt stil mizik ke yo te konnen ke m te konn fè a, ou konprann? Donk, se sa k fè m yon ti jan fokis sou yo tou, pou mwen menm m ka bay yon pwojè ke m konnen ke tankou m retire pwa sa sou do m nan sans ke pou konnen ke depi yon moun wè Baky kounye a, Baky trayi, Baky pa rapè ankò, Baky se chantè. Wi, men èske sa afekte w? Èske sa afekte w vre? Nan sans kòmsi èske ou santi ke a.